Delege depatmantal. Chè kòlèg direktè, direktris depatmanto, Monsieur le commissaire du gouvernement, Monsieur le doyen près du tribunal de première instance de Jérémie, chers confrères médecins, chers collègues à la direction sanitaire de la Grand'Anse, Monsieur le directeur de l'hôpital Saint-Antoine de Jérémie, directeur exécutif, chers invités en vos rangs, titres et qualités, bonjour. Je ne vais pas faire un discours structuré ce matin, mais je vais plutôt faire une causerie pour faciliter la compréhension de nos concitoyens et concitoyennes. Juste avant de continuer, je vous prie d'observer une minute de silence pour des sœurs, des frères qui malheureusement kite nou paske yo pa t jwenn swen sante. Ann fè yon minit silans silvouplè. Mèsi. Nou p ap kouri pou responsablite, n ap pran responsablite yo. Paske Leta dwe tout moun lasante. E tout moun ki egziste gen dwa pou ke yo gen sante. Mwen remèsye pa sèlman ou menm, Doktè James, mwen remèsye Doktè Lucien ki te dwe la avèk nou maten an, ki pa la, Doktè Tony Guillaume, se ansanm de espesyalis ki ap travay nan lopital Okay. Poukisa m remèsye yo? Paske nou fè yon pakèt tan nan Lagrandans, n ap ponpe malad vers le sud, e se mesye sa yo ki pran kouraj nannuit kou lajounen, k ap opere malad pou nou, k ap pran swen malad pou nou. Mèsi. M va transmèt yo remèsiman pou nou. Mwen remèsye kòlèg yo ki la a, ki aksepte, malgre sitiyasyon an konplike, ki di tèt yo poukisa yo pa pran pa a cette révolution ke n ap eseye fè nan domèn lasante pou nou fè kesyon aksè o swen an vin yon reyalite. E san pale, yo t aksepte vin nan Grandans pou travay avèk popilasyon an pou moun sispann mouri paske yo pa jwenn medsen pou pran ka yo an chaj. E m ap rapidman bay yon ti istwa ki te rive an 2022. Te genyen yon mesye ki te moun Dammari, ki fè aksidan Dammari, pye l kase. Rive lopital la, malerezman, jan ka a te yo pa t ka pran l an chaj, yo voye l Jeremi. E lè l rive Jeremi, pwoblèm, nou konn pwoblèm yo, jan peyi sa te ye, Jeremi oblije refere l Okay. Se yon mesye ki te akonpanye de 2 pwòch li. Yo degaje yo, yo pran kamyonèt pou rive Okay, men o kou de wout, kamyonèt la aksidan. Gen ki pye kase, Aksidan pi rèd. Gen ki mouri. Sa vle di, yo travèse tout soti Dammari rive Jeremi, kite Jeremi travèse wout la pou al Okay, yo pa ka jwenn yon espas ki ka pran yo an chaj, okontrè, moun ki te akonpanye yo viktim anplis. E se depi lò nou te lanse de batay ke n ap fè. Kisa n ka fè pou kanpe pwoblèm sa? Lè se pa kouran k pa gen lopital, se pwoblèm san. Lè se pa pwoblèm san, se pwoblèm doktè. Oubyen lòt pwoblèm ki envante, petèt. Jounen jodi a, lasante kòm dwa ke tout moun dwe genyen, nou dwe fè chak konpatriyòt sa yo benefisye dwa sa a. E nan politik ministè la, nan priyorite ke nou genyen jounen jodi a, ki se kreye aksè o swen, ki se chache finansman pou gwoup vilnerab, fanm ansent, timoun, granmoun, ki se fè pwomosyon pou sante, fè prevansyon, sansibilizasyon. Paske lasante se pi gwo richès yon moun kapab genyen. Li pa yon fab. Kèlkeswa sa w ka di, kèlkeswa gwo nèg ou gwo nèg, si w pa an sante, pa gen anyen w ka fè. Kèlkeswa kantite kòb ou. Paske gen anpil moun nou wè sa, ki gen mwayen, ki ka pran elikoptè travèse. Nou wè sa non sèlman nan peyi lòk, nou wè sa nan kovid, nou wè sa tou nan jou yo la. Menm si w ka pran elikoptè, men gen yon lè ou p ap kapab. Se la ou pral pran swen. E nan lopital Sentantwàn nan, gen otorite ki mouri ladan deja. Paske se li nou genyen nan kominote a. Lopital dwe yon espas teknik kote tout moun kapab vin pran swen, kèlkeswa apatenans politik ou, kèlkeswa nivo ekonomik ou, kèlkeswa relijyon ou. Ou pa oblije ap rele yon direktè nan telefòn pou jwenn swen. Depi w parèt nan espas la, ou dwe jwenn swen, paske yo dwe w sa. E pou sa fèt, se dabò volonte. Se konsyans pwofesyonèl. Menm jan m ap repran kòm egzanp Doktè Narcisse, ki se yon moun ki enspire m anpil, lè ke m ap gade ki kantite enèji ke l degaje pou fè sèvis pedyatri a fonksyone, depanse lajan l, li repentire, li fè anndan bèl. Lè gon pwoblèm pou timoun jwenn oksijèn oubyen nebilize pa kapab, li fè yo pote l nan klinik prive l, apre sa y a retounen. Se moun sa yo nou bezwen nan kominote a. Paske yo konn lavi. On moun kapab gon kinkayri, on bout fè tonbe, li ka kraze tou. N ap achte yon lòt, pa sa? Men lavi, depi w pèdi l, ou pèdi l nèt. E tout sa n dwe fè pou popilasyon an jwenn swen an dignite, n ap fè l, kèlkeswa le prix à payer. N ap fè l. Mwen pwofite remèsye Brigad Kibèn nan ki pandan lontan pote chaj depatman an, peyi a, sou do nou. Doktè Juan, muchas gracias. E nan kowòt de spesyalis k ap gen pou vini toujou, ke m deja pale a Doktè Nelson, nou pral genyen dot spesyalis, ke se swa òtopedis, ap gen oftalmològ kiben tou k ap vini. E sa fè nou kontan paske rèv la se pèmèt ke kèlkeswa kote w ye sou depatman w jwenn sante. E nou pral fè de wotasyon Koray, Ans Deno, Jeremi. E youn nan plan nou genyen, paske gen anpil moun, ke se swa sou zile Kayimit, ke se swa Fon Kochon, ou ot zòn ki daksè difisil, anpil fwa gon fanm ansent ki fè 9 mwa la, l pa janm gen chans fè yon vizit prenatal, wè yon doktè, oubyen ta fè yon sonografi. Sa vin konplike nan moman yo pral akouche, se lè yo pral konnen swa te gen 2 timoun, oubyen gon timoun pozisyon l konplike. Malerezman moun sa pral mouri paske li pa t genyen yon ide de evolisyon gwosès la. Tout sa yo, n ap reflechi sou yo. E m konnen mesye m yo se dè sòlda ke yo ye. Yo prè pou travay nenpòt ki kote. E menm si se ta yon grenn vizit chak mwa nan zòn daksè difisil sa yo, nou panse fè yo. Paske tout moun se moun, kèlkeswa kote y ap viv, yo gen menm valè avè nou. Sinon, mwen menm m pa t ap la paske manman ak papa m ki te Fon Kochon, esplike istwa sa chak enstan pou ke yo te kapab vin ranfòse edikasyon nou. Gran frè m yo te kòmanse e mwen menm nan vil la vin mete m lekòl pou grandi nou. Men si jounen jodi a m rive direktè depatmantal, enben peyizan Fon Kochon yo fò m panse avè yo. Peyizan ki Iwa, peyizan ki Milfò, peyizan ki Galèt Potonye, se de kote w travèse 54 pas dlo pou rive. E se sa ke nou vle. Se sa ke nou vle nan kominote a. Pèmèt ke tout moun gen yon aksè pou yo jwenn swen. Se pa yon bagay ki merite, e, pa konnen, ou pa oblije pran yon pakèt tan pou sa. Tout resous yo la. Se konn kòman pou n mete yo ansanm pou n travay. Lasante dwe toujou yon zouti ke Leta a itilize pou satisfè popilasyon l, kèlkeswa apatenans politik li. Lasante, nou dwe goumen pou n ranfòse l chak jou. Anpil fwa pou rive atenn a ansanm dobjektif yo, byen si, n ap pase pa de wout difisil, byen si, n ap pran de desizyon difisil. Se pa fòt nou. Doktè Boutros pa yon diktatè. Doktè Boutros pa yon moun ki ap chase moun. Men Doktè Boutros renmen tout moun. E se nan lanmou sa ke m gen pou tout peyizan m yo, kèlkeswa kote yo ye, ki fè ke n ap pran de desizyon difisil, de desizyon estratejik k ap pèmèt ke sante a rive sou yo dirèkteman. Paske se dwa yo, fò yo jwenn li. Se dwa yo ke l ye. Mwen ankouraje chak kòlèg ki nan lopital Sent Antwàn, chak kòlèg ki nan sante piblik, pou ke nou ranfòse nou davantaj. Pou ke menm konsyans pwofesyonèl sa a, ki travèse anpil nan nou deja, nou kontinye fè l travèse nou, paske se ak volonte sa a, n ap pèmèt ke tout moun, nou releve sistèm de swen an nan depatman Grandans lan. Mwen p ap twò long, men m pa fini san ke mwen pa nan non tout kominote a, remèsye le doktè Joseph Robert Saliba pou sa l vo pou nou nan kominote a. Mèsi. M pa si anpil moun la konnen doktè Saliba pa fèt Jeremi. M pa si. Nou pa t konn sa. Men se yon sèvitè. Sa fè anpil nan nou, pwobableman, doktè Saliba akouche paran nou deja. Pwobableman. Men se yon moun ki fè sa l ap fè avèk kè. Se de modèl ke yo ye. Fòk nou onore yo. Paske yo merite l. Fò n aprann renmen valè yo. Se valè yo pou n renmen. Jan doktè Samedi te di l talè a, se pa lè moun nan fè yon fo pa pou ke nou ap kraze l. Men sa l fè nan kominote nou. Kantite lavi ke l sove, doktè Saliba, ou ap rete toujou nan memwa moun depatman an a jamè. Pou m fini, nou kòmanse e konsiltasyon pral kòmanse nan jou k ap vini. Alò malerezman pwoblèm ki te genyen nan tanperati lan, pa gen vòl e dot kontrent ki fè tout 14 espesyalis nou yo pa la. Men se sur nan jou k ap vini yo, m gentan konnen e klinik iwoloji ap kòmanse 23, 24 avril, n ap gen iwològ la k ap la avè nou. Men, m panse ke nou pral travay pou ke woulman an fèt, wotasyon an fèt, paske mesye se jenn gason, nou konnen ke fòk yo genyen de aktivite ki kenbe yo nan kominote a. Se poutèt sa ke m fè tout otorite yo, yo prezan, tout moun nan kominote a prezan, se pitit nou yo ye. Yo nan men nou. Lè nou wè yo nan lari, ba yo bon jan pou nou. Kenbe yo nan kominote a, kadre yo. M byen kontan direktris bank yo la, direktè bank yo ka bezwen fè yon ti tranzaksyon yo prese, na gade sa pou yo. M kontan sa. Kontan. Paske se sa nou ka ofri, nou pa gen lajan pou ke n ta bay mesye sa yo. Sa ke y ap fè. Men se sèvis nan kominote a. Se sa ke yo, nou menm moun Grandans, pou n ofri yo lanmou nou, fè yo santi ke yo lakay yo. Pèmèt sa. E gon lòt doktè m pa prezante li maten an, se sou kesyon imajri. L ap gen pou travay avèk li la a wi. L ap gen pou travay avèk nou sou imajri, lè m pale de radyografi e sonografi. Li la a. Gen de konsiltasyon k ap fèt. Ou ka kanpe pou yo salye w, dòk. Li la avè nou. Aplodi li. Men se de resous ke nou gen nan kominote a. Anpil fwa yo la anba pye nou. Nou pa fè ka de yo. Pran yo an konsiderasyon pou nou. Paske nou vle yon lòt peyi. Pou lòt kote sispann imilye nou. Pou lòt kote sispann trete nou tankou bèt. Men lakay nou, nou ka konstwi paradi nou. Nou ka konstwi l. E pou n konstwi l se ansanm. Se konsyans kolektiv la. Se sa k ap pèmèt ke nou rive. Paske, si w te timoun, pa gen pwoblèm, ou al nan lòt peyi, ou ka reyadapte w rapid. Men pandan w ap granmoun, se yon bagay ki konplike. Pou granmoun pral reyadapte l, sa konplike. Donk, mèsi tout moun. Jeremi, se pou nou. Depatman Grandans, se pou nou. Ann konstwi l ansanm. Viv Ayiti, viv lasante.